Ok. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Sa n gen n ap mande pou mwen konsa? Sa n gen n ap mande pou mwen konsa? Hein? Nou bezwen konnen si m vivan toujou. Here I am. Wè, backpack and all. Still doing the same thing. Not as often as I wish I would. Pa pli souvan ke m te swete fè l. Paske mwen jis vrèman okipe sè dènye tan avèk de pwojè pèsonèl e ki vrèman pa pèmèt mwen anpil tan. E anpil fwa, m pa ale pou otan de tan deyò a. Pafwa m konn fè 2 zè de tan. Men kounye a m pa fè tout tan sa ankò, petèt m fè yon 30 minit, yon 40 minit, petèt yon inè tan. E just for my own health, pou benefis sante mwen sèlman, men pa pou vrèman poste. M pa gen tan. Ok guys, m swete tout moun ok nan zòn pa yo. E oh, vwala. Pou moun k ap mande kote m ye, sa m ap regle konsa, se jis yon kote m ap mete kèlke ab fritye pou m ba yo tan grandi. Alò, e over the past few months, m te fè koleksyon yon seri de bon grenn mango pou moun k ap mande yo. Wi, m manje anpil mango. Nou ka wè sa. M manje anpil mango. E m fè kontak ak yon seri de plan ki ra, oubyen ke anpil moun pa konnen, ki mwen menm ke m fèk dekouvri tou anpil ladan yo. E mwen koleksyone grenn yo. Youn nan mango ke m renmen anpil, ke m pa konn sa m ta fè m ta ba nou goute mango sa, li rele mango Valentin. You guys, mango sa soti nan lakou lopital Valentin nan Sivadye. Mango sa, se tankou yon tranch gato e o fri ranvèse. Pa nenpòt fri ranvèse non. Yon gato o fri ranvèse trè mwali, trè gou. Ok? Men sèlman li gen chè mango a. Men li gen gou yon bagay ki gen yon vani, bè. M pa konnen, li jis melt in your mouth. Manje mango a, m ap poste videyo sa pou nou tou. Manje mango a, se ti bòk lan. Sa yo rele ti bòk lan. Mezi sa yo mete ki kenbe nan pyebwa a, sèl li m jete avèk grenn nan m mete de kote pou plante. Guys, menm po mango a m manje. Bon, w a di mwen po mango a pi gou toujou. Se kòmsi m ta di po mango a vin sèvi yon sòt de graten, graten. M rayi sa m pral di a, men graten gato a. Li vin sanble avèk li tèlman l bon. Monchè, mwen di moun ki te fè m, ki te pataje mango a, ki te fè m goute l la, mwen di moun nan, li mèt fè djòlè, li gen mango. Ou konn yo di w fè djòlè ak sa w genyen, misye gen mango. E m manje mango a, vrèman, zewo regrè, zewo regrè, mango a tèlman bon. So, m ap plante mango sa. M swete nan yon 5 an, yon 7 an ankò, m ka di ok, depi w vin nan Jakmèl la, m ap fè w goute yon mèvèy. Ok, so choz di choz fèt, m te di nou, m pa t ap vrèman, nou pa t ap vrèman tande m nan epòk mango. Epòk mango a, se yon lòt vibrasyon li ye pou mwen. Se yon vibrasyon pèsonèl. M antre nan seksyon sa a, epi m santi m alèz nan po m. M santi m tèlman alèz, I don't give a shit who thinks what of me. Sèlman, m pran grès mwen avèk, kòman m te ka di sa? E, pa pou di avèk fyète, men m gen konsyans m antre ladan l, mwen pran li, epi m kanpe dèyè l je chèch. Epi what? And so what? Epi, of course, lè sezon fini, m pral kòmanse kriye, men nou poko nan sezon kriye, nou nan sezon manje mango a toujou. I'll start crying when I go shopping or something like that, which is most likely it ain't gonna happen. An serye, mwen, kounye a m nan yon laj kounye a la, m pa ka kè de yon seri de bagay ankò. M mache pou sante m, m mache pou m fè dekouvèt pèsonèl mwen. Men, se kesyon m ap enkyete m, m pran yon liv, yon de liv, m tonbe ap rele anmwey la. M pa ka fè bagay sa ankò, paske m vin konnen gen tèlman bagay ki pi enpòtan ke worrying about all this nonsense. Epi youn nan moun daprè mwen pou m ta enkyete, apa de mwen menm, se. Bon, se reyaksyon mari m, mari m pa gen pwoblèm avèk gwosè m. M pa wè okenn moun ankò ki ta sipoze gen pwoblèm avèk li. But anyways, mwen enjoy ti extra liv yo m pran. E m konfòtab. M panse se sa ki pi enpòtan. M konfòtab. Ok? So, just so you guys know, I am here. I am still, you know, pounding the pavements. Nan tèt mòn yo, m tout kote toujou. Anyen pa chanje. Anyen pa deranje. Se jis faute de temps. Ok, guys? I'm out. Talk to you all soon.